Pati politik Pitit Desalin di balon an santre. Balon an santre lè nou konstate tout sa k ap pase nan peyi a. Nou konstate laklas dominant ekonomik ki gen tout bank yo nan men yo, yo dekrete yon mechanste pa rapò a popilasyon an. Lè ke yo monte dola a wo bibit e yo chwazi monte l, desann li lè yo vle. Lè yo bezwen fè anpil kòb sou popilasyon an, yo monte dola a. Lè popilasyon fon ti souke kò l pou l di l aba yo, yo fon ti desann li. Sa vle di, se yo menm ki gen kontwòl monte dola a, desann dola a. Pati politik Pitit Desalin denonse ak maspinay sa a ke y ap fè sou popilasyon an nan monte dola a, nan desann dola lè yo vle, jan yo vle. Pati politik Pitit Desalin denonse lajan transfè y ap voye pou moun yo, yo chwazi ba moun yo li jan yo vle. Kote ke gen kote ki di yo ke yo ba w li an dola, gen kote ki chwazi ba w li an goud. E majorite kote yo, ba w li an goud. E si yo fè yon transfè pou ou, pou w al peye yon aktivite an dola, yo ba w li an goud, w ap al achte l nan men yo ankò pou twouve dola pou konplete pou w al peye sa w al peye an dola a. E biznis dola yo, se yo menm menm ki responsab li. Nou denonse ak sa a. Pati politik Pitit Desalin denonse tout gwo pwoblèm ensekirite ki blayi nan peyi a. Nou pote solidarite nou d'une façon spéciale a krim ke yo fè sou batonye mesye Dorvil, Dorval, Dorval Monferrier. Nou pote solidarite nou a fanmiy li. Nou swete fanmiy li kondoleyans pou travèse sa a. Se pa konsa nou ta vle yon entelektyèl konsa travèse al dan lodela. Se yon krim ke nou mande pouvwa pou pran responsablite l. Nou ap konstate kòman pouvwa a ame de bandi pou kapab twomatize, pou kapab teyorize tout moun ki nan katye popilè yo. Aktyèlman, nou konnen kisa k ap pase nan Belè. E nou menm nou pote solidarite nou a moun Belè. E pou sèt sa, pitit Desalin ki konnen si yon moun t ap gade lè nèg yo t ap tire moun yo nan Bèlè, lè timoun piti ap kriye, lè granmoun fanm ap pran bal, monchè fè dlo sa soti nan je w. Fò w ta yon ti jan kriminèl pou ke sa pa atire atansyon w lè w ap gade tout tray sa yo. Pitit Desalin ap lanse modòd klè lendi pwochen, lendi k ap 7 septanm, n ap lanse premye sitting nou nan ri 11 A, devan bank yo. Sitting sa a, l ap pral pote revandikasyon zafè lajan dola a. L ap pote revandikasyon lajan moun ki genyen, moun y ap voye transfè a yo. Sitting sa a, l ap pote revandikasyon mesye Mèt Monferrier. L ap pote revandikasyon tout moun Belè yo pou n montre ke Pitit Desalin ap fè solidarite avèk yo. Sa se premye demach ke n ap al fè pou n kapab deboulonnen Jovenel. E nou p ap bliye pou n di Pitit Desalin klè sou pozisyon l lan pou l di konsa ke 7 fevriye 2021, manda Jovenel fini e nou ta vle yon jij nan kou de kasasyon pran pouvwa a avèk yon gouvènman lajman laj pou kapab dezame bandi, pou kapab fè jijman lajan Petro Caribe, pou kapab pote tout repons sosyo ekonomik yo a popilasyon an k ap travèse yon gwo doulè. Poutèt sa, nou di tout popilasyon an, lendi 7 ri 11 a, n ap rasanble dirèkteman devan bank yo nan ri 11 a pou n fè gwo sitin sa ak pankad nou nan men nou pou n pote tout revandikasyon sa yo.